Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom lan. Jodi a nou kontan pou nou la avè w e nou vrèman kontan pou nou pote yon nouvo videyo pou ou. Pandan w nan yon sware epi w kwaze avèk ex ou. Epi nou toulè de n ap mande tèt nou poukisa nou te kite. E an menm tan, nou jije ke se t ap yon bon bagay si nou ta retounen ansanm. Men konsa tou, pou n ta tounen ansanm, gen kèk kondisyon ki ta dwe reyini. Donk jodi a, nou pral pale w de kèk bagay ou ka fè pou w kapab rekonstwi koup ou a. N ap raple w sa, ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Men konsa tou, Konesans Zoom enterese de sijè santimantal ou. Donk se sa k fè, n ap pote videyo sou kesyon sa yo pou ou. Men an menm tan, n ap raple w sa, si w poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi anpil e kenbe la. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Gen kèk moun nan yon relasyon ki konn vle fè yon poz. Genyen tou k konn ap di w, a, m bezwen tan pou m respire. Gen lòt menm ki konn di w, a, ann divòse. Donk pou sa k gen rapò avèk kite, sa a fèt sou plizyè fòm. Souvan tou, gen youn nan de moun yo ki toujou pa ka kwè ke li kite avèk lòt la, ki toujou ap atann ke yo k ap retounen ansanm oubyen yo k ap retounen kòmanse ankò. Ti brek sa yo oubyen ti poz sa yo ki gen nan relasyon an, se yon seri de bagay ki la pou moun yo yo menm yo ka pase avèk yon lòt nivo. Souvan yo konn ap di, m ale pou lè m ap tounen, m ka tounen pi bon. Donk jodi a, nou pral aprann ansanm kèk bagay ou dwe fè oubyen ou dwe evite fè pou ka pèmèt ke relasyon sa ou menm ou pral rebalanse a, pou li menm pou l ka yon relasyon ki solid. Premye bagay n ap wè, se respekte lib abit chak moun. Lè de moun bay tèt yo chans pou yo retounen ansanm ankò, se pa tankou ke moun yo te fèk rankontre pa aza. Donk de moun sa yo, yo chita e yo santi ke yo kapab rebalanse epi yo pran yon desizyon ansanm. Men konsa tou, gen anpil moun ki konn ap mande tèt yo, èske sa a se yon bon chwa li ye? Men sa k pral fè w konn sa, se jwa avèk lejète ki pral genyen nan koup sa a. Pafwa sa k nouri koup la, se pa lanmou ankò ki nouri koup sa a, men se soufrans ki nouri koup sa a. Alòske nan yon bon relasyon, se plezi ki sous yo. Sa m vle n konnen, se pa kesyon nou tounen ansanm pou n ap vin pase mizè ansanm. Men se de preferans, se planifye sou retou sa, se planifye sou kisa nou chak nou menm n ap fè pou koup sa ka ale mye. Donk m konnen medam yo konn ap plenyen de bagay sa, yo konn ap di, a m p ap pase mizè a gason ankò, m p ap tounen pase mizè avè w ankò, men si ou dakò ansanm avèk moun nan, se pou nou dakò mete tèt nou ansanm e pou nou dakò chita sou yon seri de pwen pou nou eseye sove koup la. Donk se pa kouri di m ap soufri ankò, men se de preferans bay tèt ou yon chans si ou twouve ke se pi bon bagay ou ka fè. Dezyèm bagay nou pral wè, se ke ou dwe depase pè ki genyen pou angaje ou nan relasyon an. Gen anpil fi, le pli souvan, lè yo nan rankont avèk mari yo, yo pito pran valiz yo, yo fè, yo pran ti pitit la yo mete sou bra yo, epi ou wè yo di w y ale kay manman yo. Donk tan pou yo chita pou yo pale sou sa k pase a, yo pito pran valiz yo, y ale kay manman yo. Sa ki vin fè ke koup sa li menm, li pa fonde sou angajman. Posiblite ki genyen a tou moman pou moun nan di w ke a m kraze m kite sa, epi w wè moun nan li menm l al fè wout li a, sa li menm li toujou egziste. Lè konsa koup sa li menm li vin pa stab e a tou moman pwoblèm yo ka anchene. Nan ka sa, yon retou li posib, men a kondisyon li dwe chita sou baz angajman. Donk de moun yo, yo dwe angaje yo pou yon seri de bagay pa repete ankò. Konsa tou, fòk nou sispann avèk bagay ap enpoze moun nan yon seri de bagay ki pa mache nan enterè moun nan. Donk fòk nou chita sou kèk pwen e finalman pou nou ka jwenn yon antant sou yo. E lè konsa, tout sa w gen pou w fè, se pou w di sa w santi a, san w pa nan fè kont, san w pa nan fè bri, di sa w santi a, degaje fristrasyon w, se sa yo menm ki enpòtan. Di sa w santi. Twazyèm bagay n ap wè, se lòske nou enplike nou nan objektif ki komen yo. Diferans ki gen antre yon gason avèk yon fi, sa li egziste. Pa vin pran pòz feminis ou pou w ap pale de fanm, pou w ap di fanm egal a gason. Pa pran pòz ou la. Sa pou w konnen, ou dwe konnen ke ni fi, ni gason, yo diferan. Men gen nan kèk koup, bagay sa a, li pi mal toujou. Tankou nan koup la, gen youn ki ka pwotestan epi lòt la katolik, oubyen youn renmen chalè, lòt la renmen fredi. Sa w tande a, diferans sa a vin mete moun yo nan pwoblèm. Men sa pou konnen, lè diferans nou yo nou antann nou sou yo, sa vin fè ke koup nou an, li vin evolye pi byen. Men tou lè sa dejenere, Pa egzanp, lè youn nan moun yo ap enpoze mod de vi li avèk yon lòt, sa a konn pi move moman moun nan ap pase nan vi l. Donk sa m vle n konnen nan chans ke n ap bay tèt nou an, se pou nou eseye a chita sou karaktè nou e eseye a detèmine kisa nou gen an komen, kisa nou ka travay sou yo, e konsa koup sa k ap rebalanse a, l ap byen rebalanse. E dènye bagay n ap wè nan videyo sa jodi a, se lòske de moun yo konprann ke yo fè yon sèl. Sa se youn nan bagay ki kraze anpil relasyon. Swa paske fi a li menm li konnen tout kote gason an ye, li dwe la. Tout sa fi a ap fè, gason an dwe okouran. Yo dwe fè tout bagay ansanm, yo dwe fè manje ansanm. Erè sa se yon bagay ki grav. Ou dwe konnen ke gason k nan men w lan oubyen fi ki nan men w lan, li genyen pwòp enterè pa l tou. Li genyen pwòp mòd de vi pa l. Vi li pa ka konsantre sèlman sou ou menm. Vi l pa ka rete sèlman sou ou menm. Se vre ke li dwe respekte w nan chwa l yo, nan chwa moun l ap fè pou zanmi l, nan chwa tout bagay yo. Men konsa tou ou pa ka ap enpoze moun nan pou di moun nan men ki moun li dwe zanmi, men a kiyès li dwe pale, men kòman pou moun nan konpòte l, eksetera. Sa yo pa gen kenn rapò e moun nan li menm li pwal santi ke kèt, w ap mete l nan anbara l e ou pwal kwense moun nan pou moun nan pa ka fè yon seri de bagay. M konnen gen fi, si yon gason ap soti avèk zanmi l, yo tyen aske pou yo la. M konnen tou gen gason, si fi a di l ap soti pou al fè yon bagay, yo oblije la. Se kòmkwa moun nan ap pran pòz li ka pwoteje moun nan oubyen l ap. C'est quoi l'histoire? Non. Si reyèlman ou deside pou bay koup ou a, oubyen ou deside pou bay tèt ou yon dezyèm chans pou nou kapab repare erè ke nou te fè yo, ou dwe konprann ke andeyò de relasyon ou gen avèk moun nan, moun nan li menm li gen pwòp vi pa l, li gen pwòp antouraj li tou. Donk fòk ou kab konprann jan de bagay sa. E lè konsa, w ap evite anpil pale anpil, w ap evite anpil jalouzi, w ap evite anpil gwo bagay ki te ka kraze relasyon sa ankò. Pou konstwi yon relasyon, se pa janm yon bagay ki senp. Se sa k fè, li mande anpil tan, li mande anpil reflechi. Ou ka wè moun yo te ansanm, epi w wè yo kite, aprè sa, yo vin ap di tèt yo, Kèt, poukisa nou te kite vrèman? Men yo vin ap rann kont ke se yon seri de bagay ki minim yo te dwe fè yo pa fè, oubyen yon seri de bagay yo te konn ap fè ki pa vo lapèn pou yo fè, ki kraze relasyon yo. Donk, m panse jodi a, nan videyo sa, ou aprann anpil bagay ki vrèman enpòtan pou sove koup ou a. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. N ap toujou raple w sa, Konesans Zoom se pou ou, Konesans Zoom se chanèl ou a sa, se la pou w aprann. Men konsa tou n ap mande w si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi anpil e kenbe la. Di nou nan kòmantè kiyès nan sa nou sot di la yo ke ou pat konnen. E n ap kontan pou pataje eksperyans ou avèk nou. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.